Estè pa t yon engra. Wi, Estè pa t engra anvè Madoche. Paske nan Estè chapitre 2, le vèsè 6 e vèsè 7, Bib la di nou konsa, manman Estè ak papa Estè te mouri. Se Madoche, tonton li, ki te pran Estè sou responsablite l. E Estè vin reyalize, si jounen jodi a l kapab rèn, se gras avèk tonton li, Madoche. E ou kapab wè, atravè de liv Estè a, Estè pa t janm fèmen pòt pou Madoche. Li te toujou kite yon pòt ouvè pou Madoche. Paske Madoche te toujou an kominikasyon ak Estè. Estè te toujou an poupale avèk Madoche. 3 jou jèn lanse, Madoche te kapab jwenn Estè pou l pale avè l. Pou l di l, tètè, jan bagay la prezante la, fòk nou lage nou nan lapriyè. Ou ta di Estè ta di, kounye a m rèn, sa pou m fè Madoche. Kounye a m rèn, nan ki afè priyè m ye? Kounye a m rèn, sa pou m fè vye tonton sa a? Non. Estè te vrèman rekonesan. Estè di, si mwen menm m ka rèn jounen jodi a, aprè Bondye, se gras avèk Madoche. Kounye a se tou pa w pou pran leson liv Estè a kite pou nou. Pou di si jounen jodi a m kapab nan peyi etranje, se gras ak matant sa, se gras ak tonton sa, se gras ak zanmi sa. Se tou pa w pou di, si gon moman m pa t dòmi nan lari, se gras ak moun sa yo ki t asepte m lakay yo. O depi de tout bagay ou te kapab di de yo, men fò w sonje yo te asepte w lakay yo yon lè. Wi, yon moun ki ouvri pòt lakay li pou asepte w lakay li, pandan yon mwa, pandan yon ane, pandan 2 ane, se gwo bagay. Dèfwa, nou konn gen de eskiz pou nou manifeste engratitid nou, n ap di, wi, lè m te lakay entèl, li te konn maltrete m, li te konn, non, engra. Lè w te lakay entèl, li te konn fè byen pou ou tou. Wi, li te fè byen pou ou paske li te asepte w lakay li. Pa sèlman pran move moman yo pou di, si m pa rekonesan anvè entèl, m gen rezon. Non! Non, sa se beyatitid moun ki engra. Fòk ou sonje entèl te asepte w lakay li. Fòk ou sonje lè w te lopital la, ki moun ki te moute desann ansanm avèk ou, ki te menm dòmi avèk ou. Lè w te nan prizon an, fòk ou sonje moun ki t ap pot manje ba ou. Fòk ou sonje, ou menm ki Etazini, ou menm ki Kanada, ou menm ki an Frans, ki Chili, ki Sendomeng, ki Brezil. Fòk ou sonje moun ki t al chèche w èpòt la. A wi! Fòk ou sonje moun ki t al chèche w èpòt la. Fòk ou sonje moun ki te ede w reyalize bagay pati sa. Jounen jodi a, ou ka jwenn pi gwo djòb ke li. Ou ka manyen pi gwo kòb ke li. Ou ka nan yon kay de liks ke li. Men w pa dwe pran siperyorite sa pou abese l. Paske Estè pa t di kounye a m rèn, m ka meprize tonton m Madoche. Men okontrè, li te vrèman rekonesan anvè Madoche. Se moman pa w pou manifeste rekonesans ou anvè manman w. Se moman pa w pou manifeste rekonesans ou anvè papa w, anvè matant ou, anvè tonton w, anvè yon zanmi, anvè yon fanmi, anvè kondisip lekòl ou a. Se moman pou sonje moun ki fè byen pou ou. Paske dèfwa nou bliye rapid. Nou plis bliye sa ki byen yo, pandan ke nou kapte sa ki mal yo. En en. Rejeter ce qui est mal et retenir ce qui est bien. Sonje moun ki fè byen pou ou. Manifeste, montre rekonesans ou. Ou gen dwa pa genyen gwo choz pou prezante bay moun sa. Wi, ou gen dwa pa gen gran choz pou prezante bay moun sa. Men yon souri sèlman. Nan jan ou apresye moun sa, moun sa ap wè ou vrèman rekonesan. Moun sa ap wè ou pa engra. An, gen moun, ou pa janm met pye lakay li ditou, pandan ke se moun sa nan yon moman done ki te sèvi w manman, ki te sèvi w papa, ki te sèvi w yon oksilyè. Gen moun, w ap fèmen telefòn sou li. Èske w wè moun sa merite bagay sa? Sonje kòman l te ye nan yon premye tan pou ou, sa l te sèvi. Li te sèvi w Madoche nan yon premye tan pou ou. Kounye a w Estè ou vin bliye l. Men Estè pa t fè bagay sa non anvè Madoche. Se moman pou w repran apèl matant lan. Paske gen yon tan matant lan te fè di byen pou ou. Se moman pou w repran apèl tonton an. Se moman pou w repran apèl zanmi an. Wi, se moman pou sonje moun ki fè byen pou ou. Se moman pou manifeste beyatitid ou anvè moun ki fè byen pou ou. Lè w te malad la, sonje. Lè w te nan prizon an, sonje. Lè w te lopital la, sonje. Lè dlo t ap koule nan zye w, tout fanmi te abandone w. Sonje kiyès ki te kanpe avèk konsèy. Gen konsèy yon moun pote ba ou, sa vo lò. Ou pa dwe bliye. Gen jan yon moun kanpe ansanm avèk ou. Defwa nou chante, m ap leve men m, fè Bondye santi jan m rekonesan. En en. Se moman pou leve men w pou montre matant lan jan w rekonesan. Se moman pou leve men w pou montre zanmi sa ki te asepte w lakay li a jan w rekonesan. Moun ki mete w nan travay sa jounen jodi a w ap fè pil kòb sa, se moman pou leve men w pou montre l rekonesan. Se pa sèlman di m ap leve men m fè Bondye santi, men se moman pou w fè entèl santi jan w rekonesan tou. Paske la parole de Dieu dit, nou pa janm wè Bondye, men nou wè Bondye atravè de moun li mete bò kote w la. Gen jan ou manifeste rekonesans ou anvè yon moun, ou tou manifeste l anvè Bondye. Paske Bondye te sèvi ak moun sa a pou te fè kichòy pou ou. E lè sa, w ap ankouraje moun sa a fè di byen. Se gen moun ki pa vle fè byen ankò, se paske li wè sa moun li fè byen yo ap remèt li, finalman li vin dekouraje. An reyalite, se moun ki fè mal ki ta dwe jwenn mal an retou. Men, kòman fè se moun ki fè byen yo an retou k ap jwenn mepri? Sa pa dwe fèt. Sa vle di, nou twò engra. Retire espri de engra sa lakay nou. Se moman pou nou manifeste yon beyatitid ki pozitif anvè moun ki fè nou byen. Se moman pou di, M ap retounen nan mwen menm. M ap retounen nan mwen menm pou m pa meprize moun ki fè m byen. M ap retounen nan mwen menm pou m satisfè moun ki fè m byen nan fason m kapab. Wi, se moman sa a menm ki rive. Byenvini sou paj sa a ki se Ouvri zye w kretyen. Se yon seri de emisyon k ap pase, k ap ouvri zye w nan tout sans. Swa sur le plan social, swa sur le plan religieux. Jodi a, nou te nan liv Estè a ki t ap ansenye nou kòman nou dwe manifeste beyatitid nou anvè yon moun ki fè nou byen. Nou pa dwe fèmen pòt sou moun ki fè nou byen nan kèlkeswa okazyon an. Men nou dwe toujou mete nou disponib pou nou satisfè moun ki fè nou byen nan fason n kapab. Menm jan Estè te montre Madoche kòman l rekonesan avè l, paske lè l pa t gen manman, lè l pa t gen papa, li sonje e Madoche ki te kanpe avè l, e pandan l vin rèn nan, li pa ka meprize Madoche. Jounen jodi a, m pa konn sa w ye. Ou ka yon polisye, ou ka yon doktè, ou ka yon enjenyè, ou ka yon avoka, ou ka yon òm dafè, ou ka yon moun ki rich. Se tou pa w pou montre yon moun kòman w rekonesan anvè l. Se tou pa w pou montre yon zanmi, yon ansyen kondisip ou, kòman l te konn bat mizè avè w, lè l gen pen an, l pataje l avè w. Lè l gen kafe a, li pataje l avè w. Jounen jodi a, malgre w wè l sou Facebook, menm zanmi w pa mande l. Paske ou vin twouve l pa kamarad de klas ou ankò, non. Montre kòman w rekonesan anvè moun ki fè byen pou ou. Ou gen dwa pa gen lajan pou bay moun nan, men pale avè l. Toujou fè l sonje byen l te fè pou ou yo, yo nan kè w, e ba l love la.